L egal pisin. Sa k pwoblèm nan, tout lòt yo m konprann yo. Se poul egal pisin. Sa k pase? A pa nou, nou nan peyi a, n poze. Bon, di m non menm. E apa poko koupe cheve sa toujou menm? Chak wap koupe, chak wap koupe cheve, m pa rasta baz. Ou pa konnen gouvènman Tèt Kale a mande fò tout moun koupe cheve. Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Sa yon gwo cheve. La pral grav. Gade pa m nan pou wè. Non. Ou konnen longè cheve m li papa. M gentan koupe pou pa t rasta. Papa, ou konnen sa w fè papa? Koupe cheve a pou pa nan pwoblèm ak cheve. Non, m pa okenn pwoblèm. Sa yon relijyon. Ou wè sa? Gade, ou ka, ou relijyon sa ou ka antre ladan l. Si w vle ou ka antre ladan l. Depi cheve w ap Non, papa, m pa bezwen antre nan relijyon Rastaman, papa. Gen tout relijyon nèt. Rastaman. Sa yon relijyon, m pa Rastaman, sa yon relijyon nèt. E fè l ou fini, papa, obeyi avèk lalwa. Ou konprann sa m di w la? Obeyi ak lalwa. Si la chèf la mande pou koupe cheve w, se pou koupe cheve w. Pa nan pale anpil. Sa yon relijyon li ye. Pa nan pale anpil. Sa m di w non? An palan de sa la, pou mwen la e kont w ap tire la. M ap tire kont, yo pa konn tire kont la jounen. Yo pa konn tire kont la jounen. Yo pa konn tire kont la jounen. Si m t ap tire kont la jounen, m ta pral di w krik krak. M ta pral di w krik krak. Men m pa fòseman pou m di w krik krak pou m tire kont. M ka di w tim tim. Bwa chèch. Bwa chèch. Ou konn bagay? A vle di, jan m wè w reponn bwa chèch la, vle di ou konn tire kont. Oh, ou m se yon nèg ki leve avè m, ou nèg andeyò m ye. Ou fò nan tire kont. Oh, e sa sèlman m fè. Ou fò anpil nan tire kont. E sa m fè, m tire kont. Mwen menm moun touye nan tire kont. M pral kole w monchè. M pral kole w. Dlo konfye. Kann. Dlo kouche. Dlo kouche. Panch. Ah, ou ba m ti Oh, ah. Se nèg ki la granmoun monchè. Ah, monchè, ou fò monchè, depi mwen ka pran kont sa yo la. Oh. Ou fò anpil wi baz. La granmoun monchè. Ah, ou pi ba m konnen menm. Tèt mwen pa, tèt mwen la menm. Ebyen, men sa k pase yo, bon. Bon, pou afè lekòl la menm, sa k pase menm? Lekòl, ah, ma, ma. Kou anglè ba, chak jou menm, wè m ap pede bat bèt, bat bèt. Sa m ap aprann wi baz. Poutèt pwofesè a vini make sou tablo a, li mande vokabilè. Li make yon valè, lòt la apre sa li make poul. Epi l egal pisin. Sa k pwoblèm nan, tout lòt yo m konprann yo. Se poul egal pisin. Sa vle di, m fin fè yon diskisyon ak pwofesè a, lè l di m poul egal pisin. Poul, se yon bèt ou konnen konn ap benyen nan tè. Poul nan tè l benyen. Se kana k benyen nan pisin. Omwen si l te di m kana egal pisin. Men se pa di kana k benyen nan pisin. Ou konn sa m di pwofesè a? M di misye, si poul egal pisin, ebyen, kana egal lanmè poutèt poul si. Poul pa konn benyen, poul pa konn benyen nan. Poul nan tè pou benyen, monchè. Poul nan tè, poul la, poul nan tè. Ebyen, mete m deyò, di m al fè 2 semèn lakay mwen. M pa pral ankò. M ap peye w pou m aprann sa. M ap peye w. A monchè, pa fè sa monchè. M ap peye w pou m ap depanse kòb mwen m al aprann. Ou kwè an dola? Kouman poul ta fè egal? Ou kwè mizè goud la pase la? Ah, ou ri ak bagay la. M te anvi di w sa, papa. Ou kwè mizè goud la pase la? Ki mizè goud la pase? Dola gade sou fiyèl li la pase gade. E 184 tòn. 184 tòn. Nou mouri papa. E sou fiyèl li gade. E vle yo pa vle. Koupe la koupe. Bon goud la, yo ba nou. Yo fè sa pa bon. Yo fè sa pa bon. Wè, gade. Wè blan an tèlman gen nanm. Se grenouy isi a la. Pa bon. Bon, veye pou tande. Wè, blan an leve lakay li, li maten, ou tande l di w, good morning. Ale di granmoun nan, l ap di w, good afternoon. Nan aswè ankò, l bare avè w, ou tande l di w, good night. Se yon good sèlman. Menm nan nwit ankò, l di w, good evening. Good evening. Amwen, m ap vire avèk yon blan. Pandan m pral separe avè l, sa w konnen l di m? Li di m, goodbye. Mwen, m konnen kèk goud l ap pale nan pòch mwen pou l ba mwen.